Mezanmi, ala de pwoblèm. Apa de pou moun moute sou TikTok la, w ap fè videyo. Ou gen pou tande bon, ou gen pou tande sa k bon, ou gen pou tande sa k pa bon. Tout klas de pawòl pou tande nan bouch pèp la. Zanmi, moun k ap plede di, moun k ap ekri m, k ap di m lèd la. K ap di m lèd la. Ok, m ap di w yon pawòl. Lè ke nou ap ekri m, n ap di m lèd. Kouman? Nou panse m ap touye tèt mwen pou sa? M p ap touye tèt mwen pou sa. Ou wè lè yon moun di m lèd? E kontan m kontan. Ou konn sa k fè m kontan? Gras a Dye. M ap di Bondye mèsi. M lèd m la. Ou pale de Jovenel, Sa k Jovenel? M ap bat ou. Sa k Jovenel la? Prezidan. Pale non. M mande w sa k Jovenel la? Prezidan w, papa w. E pa pèmèt ou. Papa w. Achte pa yo a. Papa w, papa w li ye. Sou moun. Papa w, nou lèd menm jan ou menm a Jovenel. Wè mwen si m jwenn kaka sa a kounye a m manje l tou kri. San m pa kwit li. Ey! Sa w panse w ye digital? On gwo bagay. On gwo gwo vye bagay ou konn trennen menm. Mwen si m tèlman gwo, m ap chache pi gwo sa pou m jwenn mwen nan peyi a. M ap di Jovenel sa tande. Bon Jovenel e papa w, Jovenel konn ba w kòb. Ah! Bral leve men sou ou baz. E ti vòlè sa yo ki mete m nan mizè m ye la. Yes. Fenk tonbe, n ap kite koze dwòg pou n kite koze Petwo Karibe an jodi an pou n wè kote ti mesye ki nan palman vote yon lwa ke ki di moun lèd pa gen dwa desann lavil. Moun lèd pa gen dwa desann lavil, si tout fwa ou ta mwens lèd, pwezidan an pase lwa pou ti mesye pnh yo fizye ou, se konsa si w lèd anpil anpil yo pase lwa pou mete kawotchou anwo do. Monchè, sa w di a djòl santi, Afè moun lèd pa desann lavil wa. Di moun nan nan gèt manman n, Petro Caribe w la. Di nan gèt manman yo. Afè di. Oh, pegamina. Pegamina.